moun ap joure w, moun ap bagay, epi w ap santi ke se Blondedinetteuse k ap fè l, e nan moman la aktyèlman, gen moun k ap fè l egzakteman pou fè w santi w egzakteman jan w santi w la, kòmsi se Blondedy, se Blondedinetteuse k ap atake w, oubyen k ap joure w. Wi, gen Blondedinetteuse mwen wè ki gen pwoblèm avèk ou nan moman la, paske gen anpil dega ki fèt sou rezo sosyo a, gen anpil bagay ki pa t dwe repete, gen anpil bagay ki fèt, but, monte sou Facebook pwomote live ou. Angel Hope pa janm pèmèt ou ankò pou fè live pou w ap site non m nan live. M pa care sa moun te di w, m tande w a zòrèy mwen. Mwen pa care de sa moun di. Ok? Dayè, lè nou vin di m men sa moun di, kisa m toujou di nou? Mwen toujou di nou, ban m prèv, rikòde moun nan. M pa tande nan sa moun di, o sa te di, sa te di, tèl moun te di, tèl moun te fè. Sa pa gade m Angel Hope. Sa k gade m Angel Hope, se ke mwen tande w avèk de zòrèy mwen. Mwen rikòde tout sa m tande. Kòm ou gentan monte, se ou k vin monte ki vin devwale tout sa ke ki te tande, ok? Kòm se ou k gentan pran devan pye kout, w ap jwe wòl pye kout pran devan, pa fè m bagay konsa Angel, m pa timoun piti. Pa vin di sa k te di, paske ou p ap janm di sa k te vrèman di yo. Ok? Pa pèmèt ou fè m bagay konsa, m pa timoun ki rete avèk nou. So pran men w. M ekri w deja m di w vwa w pa pral sou entènèt. Mwen ekri w deja mwen di w m pa pral mete vwa w sou entènèt, m pa pral mete anyen w sou entènèt. Pa fè m bagay konsa Angel. Pandansetan w nan WhatsApp mwen w ap ekri m depi yè w ap rele m w ap ekri m w ap pase tout kote pou rele m pou w ka pale avè m. Pandansetan w gentan kouri vin fè live w ap site non m nan. Pa lonmen non m nan live se sa m di nou. Pa lonmen non m nan live. Mwen tande nou, mwen tèlman tande nou, mwen rikòde nou, e m met mari m sou liy nan, nou pa menm konnen si m fè 59 minit ap tande. So rann mwen sèvis, pa vin lonmen non m nan live ankò Angel Hope. Pa fè m bagay konsa. Ok? Mwen, se youn nan bagay ke mwen rayi, lè yon moun fin fè yon bagay, apre sa w kanpe w ap fè teng a la ganach, kòmsi kounye a pou fè yon lòt moun pran fòl la. Ou konn sa k fè m pa kontan sa w fè a, paske w monte se non Rachel ou vin lonmen, non Marisena w vin lonmen. M p ap janm di w Marisena se pi bon moun ki sou nèt la. Mwen gon rezon k fè ke Marisena pa janm nan sen m. Paske Marisena se yon moun ki fè m anpil bagay. Li fè m anpil bagay ke mwen pa janm konprann pou ki rezon ke li fè yo. Paske rezon ke li fè yo a, li pa janm detèmine avè m. Men l pa janm fè yo, se pa pandan l bliye m sou yon liy oubyen l konnen m ale, m tande l ap fè yo non, e la sou entènèt la l fè yo. Yo di w pè moun k ap taye zèb anba pye w, pa pè moun ki rale zam sou ou a.